Academia Cristo, aquí tu paz. Yon lòt fwa ankò, byenveni nan Academia Cristo. Jodi a, nou pral konsantre sou twazyèm pati, konsidere, katriyèm pati a, konsolide, ak premye pati ki se kapte. Nan videyo sa a, ou pral etidye ak aprann detay yo nan istwa a, tankou si ou te yon jounalis, rapòtè, k ap mennen ankèt sou yon ensidan. Ou pèmèt moun k ap koute ou yo pale sou istwa a lè ou reponn yon seri de kesyon. Chak istwa pral sèvi ak menm kesyon yo. Repons yo pral depan de istwa a n ap etidye a. Nan twazyèm pati a, gen sèt kesyon ou dwe poze imedyatman apre ou fin rakonte chak istwa. Nimewo 1 an, ki pèsonaj ki nan istwa sa a? Ki objè ki nan istwa sa a? 2. 3, ki kote istwa sa a rive? 4, ki lè istwa sa a rive? 5, ki pwoblèm ki genyen? 6, annou rakonte istwa a ankò. 7, èske pwoblèm nan rezoud nan istwa sa a? Si ou di wi, ki jan sa te rezoud? Ou pral itilize kesyon sa yo nan tout leson yo. Nou konseye ou fè yon kopi pou etid biblik w ap kontinye ansenye. Avan ou ansenye li, enpòtan pou ou konnen repons tout kesyon yo davans. Epi, asire ou ke ou mande lidè ou yo si ou pa wè klè nan repons yo. Prepare ou pou bay repons yo. Konsa, moun k ap koute ou yo, e kit li se yon moun oswa anpil moun, yo va aprann verite Jezi vle yo konnen. Ann revize istwa a kote Jezi beni timoun yo nan Mak 10. Yo te mennen kèk timoun bay Jezi pou l te mete men sou tèt yo. Men, disip yo t ap di moun yo pa fè sa. Lè Jezi wè sa disip yo t ap fè a, li te fache anpil. Li te di yo, di disip yo, Kite timoun yo vin jwenn mwen. Pa anpeche yo vini, paske peyi kote Bondye wa se pou tout moun ki tankou timoun sa yo. Sa m ap di nou la, se vre wi, si yon moun pa asèpte otorite Bondye a tankou yon timoun, li p ap janm ka mete pye l nan peyi kote Bondye wa a. Apre sa, Jezi te pran timoun yo nan bra l, li mete men l sou tèt yo chak, li beni yo. Avan ou ansenye yon istwa biblik, kit yo mande w pou pale ak yon gwoup moun oswa rakonte istwa a pou yon temwen sanzatann, li enpòtan pou w konnen repons kesyon yo davans. Si ou bezwen èd pou w reponn nenpòt kesyon, se pou w al mande lidè ou. Ou dwe prepare w pou bay repons yo. Konsa, moun k ap koute w yo, kit li se yonn oswa anpil moun, yo pral aprann verite Jezi vle yo konnen. Kounye a, ann reponn kesyon yo pou twazyèm pati leson an. Konsidere. Ki pèsonaj ki nan istwa sa a? Jezi, disip yo, pèp la, timoun piti yo, ak Bondye. Ki objè ki nan istwa a? Bra Jezi ak men l yo ta ka konsidere kòm objè. Gen kèk istwa ki pa gen objè. Objektif kesyon sa a se pou ede nou Reflechi sou detay yo. Ki kote istwa sa a rive? Byenke kontèks imedya nan istwa a pa di nou ki kote sa te rive, si ou li kèk vèsè pi ba nan Mak 10, 32, Bib la di nou istwa a rive pandan Jezi ak disip li yo te sou wout pou ale Jerizalèm. Yon lòt kote kèk moun te ka mansyone se Wayòm Bondye a. Ankò, objektif kesyon sa a se ede nou aprann detay yo. Kilè istwa sa a rive? Istwa sa a rive pandan ministè Jezi. Dapre Mak 10, vèsè 32, istwa sa a te rive yon ti tan avan ke Jezi te mouri sou kwa a. Ki pwoblèm ki genyen? Moun yo vle Jezi beni pitit yo. Disip yo panse sa pral entèwonp Jezi travay enpòtan li t ap fè a. Yo di Jezi pa gen tan pou yo epi disip yo eseye voye moun yo ale ansanm ak timoun yo. Ann rakonte istwa a ankò avan nou reponn kesyon èske pwoblèm nan rezoud? Li enpòtan pou rakonte istwa a yon lòt fwa ankò, fwa sa a, fè moun k ap koute yo patisipe nan istwa a. Yonn nan fason sa a, kòmanse rakonte premye pati nan istwa a. Apre sa, mande moun k ap koute ou yo, yonn apre lòt, pou yo rakonte lòt pati nan istwa a, jiskaske istwa a fini. Si se yon gwoup, yon gwo gwoup, ou ka bezwen rakonte istwa a plis pase yon fwa, pou tout moun ka patisipe ladan l. Rakonte istwa a fraz pa fraz depi premye pati nan chak fraz epi mande yonn nan moun k ap koute yo konplete fraz. Lè ou fin rakonte tout istwa a ankò, ou pare pou fè moun k ap koute ou yo reponn kesyon sa a. Èske pwoblèm lan rezoud nan istwa sa a? Si ou di wi, kijan sa te rezoud? Pou istwa Jezi beni timoun yo, repons lan ta ka wi. Jezi pran swen tout bagay, li fè disip yo sispann repouse moun yo epi li envite fanm yo pou mennen timoun yo ba li. Jezi beni timoun yo, li di tout moun ke timoun yo ka kwè Jezi te delivre yo anba peche yo. Jezi gen yon kay nan syèl la pou tout kwayan, kèlkeswa laj yo. Kounye a, moun ki t ap koute yo fin montre ke yo konnen istwa a, li lè pou yo aplike verite yo jwenn nan istwa a nan lavi yo. Verite Bondye p ap janm pase mòd. Academia Cristo, aquí tu paz.